Alo, Ingrid cheri. Kòman w ye? M anfòm wi. O, Kla anfòm. Tout bagay byen wi, ou konnen fatig. Wi, sa fè yon semèn m vin ann Ayiti wi, m te vle vin fè w yon sipriz. Ou gon semèn depi w Ayiti sè m, ou pa janm rele m, ou pa janm di m sa? Ebyen m gentan prepare m met rad sou mwen, m ap vin lakay ou talè. Ebyen ok, m ap tann ou. Ok sè m. Oh oh, li gon semèn depi l Ayiti li pa janm rele m li di m sa. Ban m al kot dènye dimansyon an. Depi w wè yo pati yo panse limena yo e pwòp. M pral kot dènye dimansyon. Jan peyi a vin di men. Ou pa menm bezwen di sa menm. Ou pa menm bezwen di sa. Wè, e kòmsi nou pap viv. Ah monchè men, ou pa bezwen men, ou gon moun, menm moun ou gen lòt bò papa men. Li pa ka voye yon ti kòb pou ou. M gen enpresyon kòmsi nou la tou sou tè a, men nou pa egziste. E menm lè moun nan gen volonte pou l voye yon ti kòb ameriken pou ou men, se 20 dola. Men, wè tout fanmi m lòt bò nèt wi men. M pa gen moun Ayiti non, m pa gen fanmi Ayiti non men. Wè m gen matant, tonton, bèlmè, tout menm fanm frè m yo, tout lòt bò wi. Monchè, pa bezwen kriye konsa wi papa men. E nou pou met may wi frè m, nou pou met may papa. 20 dola ameriken nan ane 2019, sa itil. Oh! Depi 2001, 2002 wi kòb sa te itil. Wi, men si yo te voye l pou nou kanmenm, li t ap fè yon bagay wi. 20 dola ameriken ap fè yon bagay pou nou. Nou gen, ou pa m gen gwo tonton m lòt bò a. Ou pa konn sa l ye? Se li ki responsab anperè nan Miami wi. Se Anperè nan Miami. Wi. Nèg sa, nèg sa lajan lakay li se e vanta wi l fè. Kòmsi m pa t gen monchè, moun papa gon moun lòt bò papa gen, epi gen moun ki gen chans wi. Wi, ou mwen pa di sa fò. Li leve yo atè a, papa nou pa gen chans. E, wè, si w wè gon moun aletranje, nan zòn Etazini oubyen Kanada, Lafrans, ki konn voye ti kòb pou ou, ou mèt al sou lamontay, al priye pou li chak jou. Pase li ra. Li ra pou jwenn sa. Se konsa yo ye monchè. Ou pa di m gen moun lòt bò a tou menn. Dènye. Pitit fi mwen. Sa w ye la? Ou kriye konsa. Ah, pitit fi mwen, bagay yo di, bagay yo di. Ebyen dènye, si w ap kriye, se konseye m ou ye, kote mwen vini. Ou pap ka di mwen paske w ap kriye. Ou pa bezwen enkyete pitit fi mwen. A di m gen dwa gen pwoblèm pa m, men m gen dwa gen konsèy pou lòt moun. Ou mèt ann pale. Ebyen, si yon jou. Ou pa met may mwen menm, ou pa bezwen. M pa lajan pitit fi. Wi dènye, ou pa konn sè m nan? Wi, m konn sè w la. A Daniel. Wi, sa l genyen? M al nan dèyè pitit, li pa janm rele m. Se jounen jodi an, li rele m, li gentan gen yon semèn Ayiti. Lè konsa, li fin boule tout kòb li avèk nonm li, zanmi l, epi l ap vin rele m, o l ap vin wè m jodi a. Sa w panse de sa? Sa w fè l? Li poko vini? Li poko vini. Li di w l ap vini. Li rele m nan telefòn, epi se yon manje m pral achte anba pou m kite pou Kara wi. Wè, e ou pou koupe sitirans sa. Wi. Lè w wè l sot lòt bò konsa, wè tande l fon semèn li depi l Ayiti. Gad jan l ap plen lajan. Si l te vini, li te gen yon ti kòb, li t ap byen bon la. E si w wè lè l te Ayiti, se kay madmwazèl, se kay sè a wi. Li te konn fè ladesant wi. E la li te konn fè ladesant wi. Gade eta m, gade tèt mwen. E moun sa yo pati, yo bliye kote yo te sòti. Si, wè si li, sè a pa fè manje, li pa manje non. E kounya la, apre yon semèn li fè konn an Ayiti. Wi, lè l fin boule tout lajan la. Men, sè, wi, sè sa m konnen, e pa tout moun ki lòt bò konsa, nou ki aletranje. E pa tout fanmi ki aletranje ki konsa. Gen fanmi ki gen kè nan men. Gen sè, gen frè. Wè, gen sè, gen frè, depi l ap antre Ayiti, li rele sè l ak frè l yo, l fè konsa, l pot bagay pou yo. Gen fanmi. Men genyen menm, humm. Se kounya la menm answit la menm, sa k pase? Kisa w vle fè? Mwen kot dènye pou dènye ban mwen ide paske yon moun pa ka fè yon semèn Ayiti li antre li pa janm rele m li di m sa. M gon bagay m pral ba w. Tann mwen la pitit fi. Yon semèn wi. E pa frekansite l ap fè? Hein? Ou pa ka yon semèn Ayiti, hein? Pou gon sò w, pou pa di sa, ou konn sa w pral fè? Manje sa w te di w pral achte talè a. Ou pa bezwen fè lòt bagay. Wè sa la? Lage ti tak de gout nan manje a. Ou mèt ba li. Li pa fè 24 èdtan. Ok. Li pa menm gen tan pou l al monte avyon pou l ale. Kounye a la, l ta pral esplike mizè m ap pase Ayiti, epi li menm li pral bwè dlo glase dèyè a, wi. Sa vle di, pandan ke l bliye, se ou menm, lè w fè ti diri blanch nou konn ba li avan l te konn gen viza l, viza l la, wi. Li bliye w. Sa tou? Ebyen ok, Dènye, mèsi. Dakò. Dakò, pitit fi mwen. Epi, sere rès la pou lòt moun ki frekan yo. Ok. E konsa, m ap di w la, e sa wi. Hein? Gade, menm fanmi l pa bon. Men gen bon wi, gen bon aletranje wi. Men gen pa bon. Pete fyèl li. Final. Ah, se la monte yon avyon yon dezyèm fwa ankò. Oh, oh. Ah, gade sè m nan, mwa. Gade jan l vin bèl, li gwo. Antre non, antre. Bèl, li vin gwo. Kòman fè l vin bèl konsa? Ou konnen pitit, lòt bò. Tèt chaje. Konnen vin chita, vin chita, pitit. Bon sè m pa renmen sa w fè m lan non. W ap vin ou gon semèn ou Ayiti ou pa janm di m sa, ou pa ni rele m tou. M pa fè sa. Sè m, se yon bagay sanzatann m fè. Yon bagay m vin regle irjan, m pa t ap menm vin pase kote w menm. Ou konnen se sè m ou ye, m pa ka pa vin wè w. Bon, ou vin avèk de men w de pye w sè m. Peyi a pa bon non sè m. Menm ke w wè m al Etazini, anyen serye non k pa genyen. Sè m, bon manje m te achte, m pral pran l pot pou ou, tande. Non, pa bezwen enkyete w sè m, m manje deja. Ah non sè m, bon, w ap fè sè w wont. Pa fè sa, ou konnen, m konn kijan bagay yo ye, ou pa bezwen enkyete w. Non, m pa bezwen konn, pou konn kòman bagay yo ye, sè pou sè w fin manje, ou konn kòman bagay yo ye. Bon vant mwen plen cheri, sa ou vle m fè? Ah sè m, ou pa bezwen enkyete w. M pa te pou m ap vini. Fò m fòse m, Ok. Avèk men de pye l, epi li vin wè sè l, w ap konn jòj. Li gen konnen li pral kite m nan mizè a la. Li pral regle yon bagay ijan. Se bon pou mwen. Men sa pral regle avè w. Sèlman kwè li nan mizè a pou mwen. Sèm cheri. Mèsi. M p ap rete non sè m. Ou gentan ale? Wi, ou konnen m pa t ap ka rete. Ebyen mwen mete w devan. Dakò. Ebyen ok sèm. Pridan wi devan. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Ou konnen Ayisyen rayi moun pou nenpòt bagay, fòk ou pridan devan wi. Wi m ap fè sa sèm, mèsi. Ebyen ok sèm cheri. N a gentan wè. Dakò sèm. Oh, gade yon moun. Kòman w ye, madan Deyèl? Mwen byen, ou menm? Mezanmi, m pa wè w lontan. Bon, epi w ale, ou bliye nou isit. Ou pa bliye nou, pa di sa. Eh, apre sa, kòman aktivite yo ye? Ah, yo byen, wi. Men sa w vin fè menm, ou byen bèl, ou byen gwo, mezanmi. bon. Paske nan gran lakou pou fè m te gen moun lòt bò. Kote sa? E pa vre. Mezanmi, jan m wè w ye la. E pa vre, yon bagay m vin regle. Sa l ye la? Yon bagay m vin regle pou Clara. Clara? Ou konnen sè m nan lè m te ann Ayiti e li t ap redi avè m. M te fè l yon sipriz pran Clara pou li. M vin regle bagay pou Clara pou m ka vann pou li. Se gen bon fanmi toujou, wi. Ah, ou konnen, se sa m pa t gon fanmi konsa. Oh, papa. Sè! Ah, m kontan, wi. Pa gen pwoblèm. Antouka, ou konn Ayiti kòman l ye, ẹ di mizè a pa dous. Lè w gon fanmi aletranje k ap panse ansanm avè w, e bèl bagay. Antouka, m kontan anpil wi, Anodeyèl. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, m kontan wè w wi. M ale. Ok, pòte w byen tande. Ou menm tou. Mezanmi! M kontan manman. Dakò. Ok. Oh! Matant! Nyès mwen, kòman w ye? Oh, kilè w antre pa isi? Depi yon semèn wi, misi. Bon, m poko janm ka kwaze w. Ah, ou konnen m te vle fè m ou menm a manman w sipriz. Ah, matant, mèsi! Oh, gad jan w bèl, ou bèl wi, nyès mwen. Mèsi, matant. Bon, kibò w sot la? A lakay ou a m soti. Ti manjò nan men w, mezanmi, jan m grangou la. Lekòl m soti non. De maten m sou ban lekòl la, m byen grangou la. Ebyen, men non, manje non. Pran pou manje. Mezanmi, mèsi. Matant, sa w fè de bon? Ah, ou konnen, yon bagay m vin regle pou ou. Gade matant, pou mwen matant. Wi. Gade matant mwen, mesye. Ou manje l nan lari a, Clara, tann lè w rive lakay ou. Ebyen ok, m a manje l nan wout la. Sa k ap fèt menm matant? M pa pi mal. Sa w regle menm? Ah, ou konnen, m ap redi. Bon, kòm ou di e pou mwen vin regle bagay la, kilè w ap regle bagay sa menm? Ki bagay li ye? M gen, m ap fè yon semèn ankò isit. Pou m ka regle papye w pou ou ka. Pou mwen matant, tout bagay sa? Wi. Ah, mezanmi, gade bon matant m gen. Ou konnen, sa manman w fè pou mwen, m pa ka pa fè anyen pou ou pitit. Mèsi Jezi. Bagay serye matant. Wi. M byen kontan. Men kilè n ap wè la ankò? M pa konnen. M ap fè, lè m fin regle papye yo pou ou, n a rankontre, n a wè. Ebyen ok matant. Dakò. M kontan wè w wi. M ap pase lakay ou demen. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok matant. Mezanmi gad matant mwen isi mesye. Jan m te grangou la, mwen bagay mwen pa nan tann m rive lakay. Mwen menm, lè m rive lakay, jan m grangou la. Depi maten m sou anban lekòl. Ooh! Jis lè m rive lakay m te ka gentan mouri menm. M ap kwaze a matant mwen la. Bagay bon. Bagay fè nèt wi. Zanmi m pral lòt bò, m pral lòt bò. Bon matant m genyen wi. Se sa non bon matant m genyen mesye. Ou kwè m t ap rive lakay mwen la, m pa t ap jwenn anyen konpare. Ooh. Madanm, kòman ou ye? Ou dyaspora, wi? Sa k pase menm? Sèm, sèm, ou pa t konnen l? Wi, oh, mezanmi. Enhen. Ah. Mwen gen yon semèn depi l antre. E jodi a l resi rele m li di m prale. E vre? Wi. E poutan m sot rankontre ansanm avè l la. E vre? L ap esplike m pwojè l gen pou Clara espesyalman. Oh, bèl bagay! Pito m te gen yon moun konsa nan fanmi m. Pwojè l gen pou Clara? Wi, pwojè l gen pou l antre Clara. Bon, moun nan leve nan 2 mèt depi l gen pwojè pou Clara. Kòman l gen pwojè? E sa l di m, pwojè l gen pou Clara. Antouka, la, pitit fi m nan, li pa lwen pou l kite Ayiti. Wi. Sa. M ka vin, wi, mwen ki te gen, m se youn nan moun ki te gen chans sa. Epi, sa w di? Wi, yon bon moun wi madanm sa ye. Si yon moun ka soti jis lòt bò sa, li panse ansanm avè m, epi l vin dèyè pitit li, e pa ti bagay piti. Ou dwe gade sa gwo. Gen pye m ou vin pran la? Gen pye. E sa l di m wi, m fèk sot rankontre ansanm avè l wi. M fèk sot rankontre ansanm avè l. Bon, li sot la, li pa di m sa epi. Ah, m pa konnen. Antouka, e sa l di m. M kontan. Madanm sa bon moun wi. Ki bò bon moun sa? Woy! Mezanmi woy! Manman, manman! Clara, sa w gen Clara? Vant mwen, vant mwen! Kòman vant ou? Sa w gen nan vant? Woy! Woy! Mezanmi m ap. Men pitit ou tonbe wi frè. M jwenn anba vant mwen, m pran ti manje nan men. Woy! Clara mouri nan pwazon frè. Woy! Clara! Clara wi Clara! Oh, Clara pran nan pwazon. Kòman w fè konnen? Oh! Woy! Pitit mwen mouri gade, l ap bay kè m, Clara! Frèd wi, frèd, men Clara ale! Kòman w fè konnen nan pwazon l pran? Sè m nan ki vini mwen te ba l pwazon. M pa rantre nan bagay konsa paske se fanmi w li ye. Moun pa ka pwòp sè w pou w ap ba l pwazon. Oh, m pa rantre nan bagay. Oh. Pase m la moral! Clara! Sè w li ye. Oh. Sèl pitit la m gen men Clara ale, Clara! Clara! Antouka sa bon pou ou. Paske ou pa ka gen pwòp sè w ki sot aletranje pou li vin isit, pou l vin dèyè pitit ou, pa gen lòt moun pou anpwazonnen li menm. Men nou menm Ayisyen, kilè n ap pran konsyans? Kilè n ap aprann renmen fanmi nou? Hein? Kounye a gade nan kisa w ye. Ou t ap pwazonnen madanm nan kounye a e pitit ou ki anpwazonnen. Antouka e bon pou ou, pa gen lòt moun pou kapab anpwazonnen pwòp sè w ki vin antre pitit ou. Li bon pou ou bann lanbrisyon, gwo venn. Pwòp sè w wi, li vin antre pou l ka pran pitit ou kounye a ou pa gen lòt moun pou w ka anpwazonnen. E bon pou ou. Ou wè kote l mete w? Wi, bann lanbisyon. Men wi.